Donk, nou salye metè an ond nou, nou salye tout staff radyo Karayib, nou salye PDG a, Patrick Moussignac. Nou salye frè n ak sè nou yo k ap koute nou nan peyi etranje, nou salye tout Ayisyen nan 10 depatman jewografik peyi an. Nou la pou nou ka poze pwoblèm k ap travèse peyi nou, ke se pwoblèm sosyal, politik, ekonomik, kiltirèl, pwoblèm ensekirite a, ensekirite alimantè, ensekirite piblik, elatriye. Donk, nou la nan enterè Ayiti, piske Ayiti se li k dwe prensipal enterè nou tout, e ke nou tout, avèk tandans diferant, avèk ide diferant, nan divèsite dopinyon pou n chèche inite, pou n chèche inite lespri a, pou ke nou kapab degaje yon bon bagay pou pèp la, paske nou konsyan, jounen jodi a, ke pèp la nan eta de mizè, de povrete, de chomaj, de grangou, densekirite, ke l ape viv la, pèsòn moun nan kèlke klas ke l apateni an pa kapab sipòte e tolere sa, e fòk sa chanje, e se nou menm Ayisyen ki pou chanje l. Mèsi tout moun, ke Bondye beni Ayiti, ke lwa yo ede Ayiti. Senatè Antonio Cheramy, yon plezi pou n gen w Don Kato. E mwen salye w Jean Mo, e mwen salye tout panelis yo, mwen salye kòlèg Dumont, e mwen salye le grand Paul Denis, e se moun nou toujou ap tande avèk anpil atansyon. E m salye DP, e kòlèg Anel Belizaire, e m salye lòt frè yo, men ou konnen m gen yon gwo pwoblèm nan kenbe non. Gen non yo toutan nan zòrèy mwen wi. Se de non ki trè popilè wi. Wi, egzakteman. Mwen voye yon gwo kout chapo. Wi. Wi, pa gen. Se atis, wi, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm e m panse jodi an se yon plezi pou m pami nou e pou nou gade ansanm e kisa bagay la ye, e kijan bagay la ka demare tou, e kisa ki pwoblèm yo, kisa ki solisyon yo. M panse se la, se nan sousi sa m prezan jodi an. M pwofite okazyon sa pou m voye yon gwo kout chapo bay tout avangadis ki branche, k ap tande cho a. M konnen yo pa rate ranmase paske se la e tout deba yo fèt. Epi m voye yon gwo kout chapo tou pou tout òganizasyon ki atravè rezo sosyo yo, yo menm tou ki deja branche, espesyalman Vwa Ayiti e tout lòt yo ankò nou konnen ki ap milite e nan nivo pa yo pou pèmèt ke bagay la demare. E se yon plezi, Jean Monard, pou m avè w jodi a. Mèsi, senatè Arnel Belizaire, kòman nou ye? Se yon plezi. Salut Jean Monard, salut ak zanmi m, kamarad mwen ki la, Paul Denis, nou salye senatè Cheramy, nou salye senatè Dumont, mon camarade de combat du Noyer Cantave, m salye ansyen Lavalas konvèti kalitèt jodi a, Crispin, ki la avè nou. Ah bon, wi, Crispin. Ansyen zanmi m. Se yon onè, Jean Monard. Sa fè lontan ke nou pa fè yon ti pale, mon frère. On reste et demeure un frère malgré nos divergences. Men Arnel Belizaire pa janm bay kou ba, l pa janm trèt. N ap toujou rete frè. M te fè yon ti rekil, men jodi an gen yon nesesite pou nou pale ak nasyon an. Nou la pou n di de twa verite, malgre n konnen sa pral fè de senatè sou tab la, twa senatè sou tab la mal. Men nou pral etabli laverite pou pèp la ka konprann kote ke l ye. E m ap konplimante w Antonio cher ami pou desizyon ke w pran. Men m ap sigjere w nan batay w ap mennen pou prensip pa janm endividyalize l. Paske w pa gen yon pwoblèm ak yon moun reyèl, ou gen yon pwoblèm avèk yon metòd e yon mòd de fè. Pèp la ba w tout mwayen nesesè pou w goumen nenpòt ki jan, nenpòt ki jan o parleman ayisyen pou pa kite vyolatè yo kraze sa ke ou menm ou vin defann, ou gen manda legal la ki de la popilasyon ki rele prensip e lalwa. Se yon onè pou m avè nou. M mèt fè yon ti reyaji sou premye reyaksyon depite Belizaire a. Depite Belizaire di li pral di verite pou pèp la ka konprann epi l di ke li pa konnen si sa ap fè 3 Si se verite. 3 senatè ki la yo, m pa konn si w konte moun nan senatè yo, men si w konte moun nan senatè yo, si se verite ou pral di pou pèp la ka konprann, sa sètènman ap fè m du bien. Non, Onorab, j'ai pas dit ça. Mwen di, je vais dire certaines choses, menm lè gen 3 senatè sou tab la. Ke sa kapab fè yo mal. Sa ka pa fè yo plezi. Men sa pa ka fè m, sa pa ka pa fè m plezi si se verite ou pral di. Bon, ok, on va voir. Si se verite. Nou salye senatè minis Paul Denis, yon plezi. Bonjour Jean Monard, et bonjour aux auditeurs de Radio Caraïbes. Et m salye panelis yo ki la, senatè Dumont, depite Belizaire, et Dunoyer Cantave, sa fè lontan. Sa fè lontan. Menm kontan wè w. M pa wè w, sa fè m anpil plezi. Sa fè m anpil plezi. Et Crispin, senatè Cheramy, se yon plezi pou m avèk nou jodi a la. Mèsi. Alò, anpil sijè, e sa k fèk rive, se ke senatè Cheramy ou konvoke la a demen a 11 è pou seyans ratifikasyon enonse politik jeneral premye minis Lapin. Alò, an nou pa gade seyans lan li menm, an nou gade tout pwosesis lan, e diskisyon, negosyasyon, e fòmasyon gouvènman pou n rive nan sa. E nenpòt moun ka entèvni an premye. Doktè Dunois Eric Cantave, e ou panse ke, m tou gen repons lan, m pral mande l èske l panse sa a pral ede sòti nan kriz la. Ou tou gen repons lan. Men avan m antre tousuit ladann nan sijè a, nan vif sijè a, m ap salye panelis yo. M pa t fè l mwen menm, paske m panse ou toujou gen. Non, se toujou konsa. Se Crispin k gate bagay la nan. Ou pran djòb mwen nan lonmen non tout moun ki la. Donk, se yon plezi pou m pataje panèl la avèk gran sitwayen sa yo. Dezyèm bagay m ap di avan ke n antre nan vif sijè a, se ke gen yon gwo salitasyon pou m voye pou Pierre Espérance e ke l konnen ke tout solidarite ke nou ka pote a li menm lan faz krisyal l ap pase la, kote ke l ap resevwa anpil menas. Donk nou panse ke li, nou dwe l sa, e li fèt pou l konnen ke li mèt konte sou nou a nenpòt kèl moman ke li bezwen konkou nou, n ap prezan. E nou di l bon kouraj e pa kite ke bagay sa yo enfliyanse l nan bon travay l ap fè. Epi san nou pa bliye tou kire pawas Mayisad la, ki yo jwenn mouri. Se suiside l suiside l wi. Wi, paske li te gen yon tweet li ke l fè kèlke minit avan. Wè, ki sa vle di li te pratikman anonse sa k pral pase an. Donk m panse se yon suisid. Wi. Alò, n ap di efektivman pou antre nan vif pawòl la, se ke gon, nou tande ke genyen yon konvokasyon ki fèt pou demen nan palman an, an patikilye nan Sena, pou yo vin statye sou nouvo gouvèneman ke mesye Lapin avèk mesye Moïse ap mete sou pye. Donk, nou di ke kòm nou lan ranmase e ke fòk nou pale politik, fòk nou pale de sa, men se yon sijè pou nou ki de trè peu d'intérêt, paske nou konn se yon teyat k ap jwe, donk sa se yon lòt faz, se yon lòt akt nan teyat la, men ke sa pa pral pote absoliman anyen de pozitif lan rechèch de sòti de kriz ke tout sitwayen onèt ap fè nan peyi a pou nou kapab ouvè d'autres perspectives. Sa n ap deplore, se ke lan chwa ke nou wè ki fèt de sèten minis, de rekondwi minis, rekondwi premye minis, eksetera, ki te minis deja lan gouvèneman anteryè, se vrèman, se vrèman, kouman m ta di la, trè irrespektye de la pa de otorite egzekitif yo, menm fas a pwòp moun ke yo panse ki ta kapab nan menm kan avè yo, ke yo rele lè parlemantè. Ou pa kapab fin sanksyone yon gouvèneman, epi se nan menm gouvèneman sa a ke w pran premye minis e ke w pran twa ka gouvènman an. Otre choz tou, se ke n ap, nou regrèt ke genyen, anfen, nou p ap di, nou pa pral sible des individus en particulier, men ann wè atitid egzekitif la, an patikilye prezidan de la Repiblik la, ki al devwaye sèten endividi andedan de pati politik, ki al kowonp yo, ann di mo a jan li ye a, pou yo kapab vin fè yon fòm de kowòm, de reprezantasyon a lenteryè de yon sanblan de gouvèneman. Sa w di a, m panse li vrè, men gen ti ankèt pou n mennen toujou, pou n konnen sou sèten zòt. Èske gen dwa ap jwe double jeu tou? Yo la, yo pa la. Pa egzanp, gon ansyen senatè ki fè n konnen ke, pa egzanp, OPL, finalman, li gen 3 manm. Wi, li gen minis agrikilti, sekretè deta sekirite piblik, li gen sekretè deta alfabetizasyon. Sanble se Lucmane Delille e Hervé pou alfabetizasyon. Mwen konprann sa w di a, Jean Monard. Agrikilti menm pa konn planifikasyon an. Jean Monard, se vre, se vre. Non, OPL li ye. Bon, Arnel, kòm se ou k konn tout bagay nan peyi a. Non, men, Sa y ap touye m nan, Jean Monard, pa bon. Si nou al fè de ankèt, nou ka riske pase akote epi nou vin fè yon espès de bouyon mimi. Fò nou rete a sa ke ofisyèlman lè dirijan du pati. Non, m dakò avè w. Pa egzanp, Edmond voye pye li choure, l fache. Donk, si se pou ankèt, w ap jwenn yon kote kèlkepa ke gen youn ladan yo ki te fè yon chita lan yon pati oubyen ki te diskite avèk des chefs de parti. Donk, on ne s'en sortira pas. Antouka, yo di m yo pete bouè a avèk Edgar Leblanc, yon gwoup, se sa. Gwo goumen. Yo pete yon kabouè avèk Edgar Leblanc pou yo rale sa yo fè a. Men ou konnen, nou konnen ke afè mawonaj la egziste nan peyi a, jis kounye a n ap plede mawonnen. Okontrè, son, n ap di son move entèpretasyon de sa ke mawonaj reyèl la te ye. Ah wi, yo devwaye l. Yo devwaye li. Alò ke se te yon trè bon bagay. Strateji de lit. Pou nou te sòti anba grif blan. Men koulye a yo pran nenpòt ki bagay, m ta di negatif, nenpòt feloni, yo akwoche epi yo di w ke se mawonaj ayisyen, eksetera. Donk nou panse ke fòk nou lonje dwèt sou bagay sa yo, men nou pa kwè ke yon deba trè serye k ap fèt sou sòti de kriz, sou pwoblèm peyi a ye, pral ret chita twòp sou nouvèl akt ke m ta di teyatral ke gouvènman oubyen pouvwa, ann di pouvwa phtk ap fè, ke se swa o nivo de lekzekitif, ke se swa o nivo di parleman. Alò, se sa, se reyaksyon pa m sou kesyon an, m pa vle rete twòp, apre n a wè sa. Wi, mèsi. Mwen menm mwen kwè, une fois de plus, nou nan yon sitiyasyon de peche orijinèl ki mennen nou dans le mal absolu. Fò n sonje ke bagay sa a pati nan 6, 7, 8 jiyè. E gen le peuple haïtien, m ta kab di, dans sa manifestation la plus large, e ou prèske ta anvi di te la plus unifiée possible, e mete an kesyon, non pa la légitimité de Mesye Moïse, men manda l la, jan l ap egzekite l. E li vin kontinye sou 7 fevriye, e Jovenel Moïse ki te toujou ap denye sa, li te vrèman dans un déni, bon, li oblije rekonèt vre li pa posib pou li kontinye ap dirije jiskaske yo fè yon antourloup pou yo ranvwaye Mesye Céant, e jodi an fòk te genyen yon gouvènman ki ta kapab sanble avèk, ou ta ka di, yon gouvènman d'inité nationale, yon gouvènman vrèman ki laj, ki ouvè, etsetera. Mwen p ap fè kòmsi m pa konnen ke genyen anpil nan pati dopozisyon yo pa vle patisipe nan okenn konpwomi, nou pa pale de konpwomisyon, nan okenn konpwomi avèk gouvènman an. Il n'y a pas de doute. Fòk yon moun rekonèt ke avan ou bat bourik lan, fò w veye chay li tou. Fò w gade ki chay ke l genyen sou do l. Si l ka pote li. Si l ka pote l vre. Tout cela étant dit, Jodi an, m p ap mete an kesyon, e m kwè ke doktè Cantave te byen fèt di li, e se repete m ap repete l aprè l, m pataje opinyon l lan, se lide pa mwen tou. Valè endividyèl moun ki minis, e patikilyèman premye minis lan, mesye Lapin. Se pa sa mon propos. Pwopo pa mwen, se ke, Premyèman, genyen yon joure, yon mete atè ke Jovenel Moïse egzèse sou depite yo. Li di depite yo, On segonn, wi, senatè, n ap. Wi, bonjou, senatè Cassy. Bonjou, kòlèg. Bonjou tout moun. Wi, ou dakò m kontinye? Wi. Li, e Jovenel Moïse di depite yo, bon, nou pa, non, mwen pa sitwayen sa, m pa t prevwa k pran plas la, men m pral òganize l. Li te di l bezwen w vin chita bò kote m. Regle sa rapid pou nou, mesye. Wi. Mwen t ap di donk ke se on kraze, yon mete atè, mete pye sou kou depite yo, alò ke depite yo te sanse alye Jovenel Moïse, prezidan Moïse. Piske, tout moun konnen li, depite yo di, minis sa yo pa bon. Minis sa yo pa defann peyi a. Nou ranvwaye yo. Epi yo retounen. Men kounye a, sou yon plan patriyotik trè sere, m ap pale de mwen menm, e sa mwen kwè ke peyi a dwe genyen nan san l, nou devan yon sitiyasyon ou des Ayisyen ki nan Palè Nasyonal, des Ayisyen ki nan ministè e des Ayisyen ki nan Palman tou, di sa k rele drapo, sa k rele teritwa nou an, Konstitisyon nou an genyen yon chapit ki rele teritwa. Sa k rele kilti ayisyèn, sa k rele Janjak Desalin, sa k rele Kristòf lan, bagay sa yo, yo pa, yo pa, yo pa, sa yo pa vle di anyen. Nou jis bezwen ti kòb pou nou met nan pòch nou. Yo te, a la verite, yo te gen dwa pa ba nou menm non. Paske menm ti chen nou pa ye, paske ti chen an premye bagay la, fò yo rele l Medò, fò yo rele l Toutous, fò yo rele l Miki, fò yo rele l, ou konprann, fò yo rele l Blaki. Menm ti chen an, li gen non. Men nou menm, menm non an nou pa bezwen gen, paske depi n ap manje, depi nou gen yon ti kòb nou bon. Paske sa k pase la a, je le regrette pour mesye Ali. Afè ke pou Jovenel Moïse e moun ki travay avè l nan Palè Nasyonal envite mèsenè yo. Ann redi sa k pase a. Ann redi ki sa k pase a. Mwen tande mesye Brunet, minis de l'interiè, di sa m pral di la a. Genyen 7 etranje, 5 ameriken, 2 lòt nasyonalite ki antre a 5 è edmi di maten nan ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture. Yo pa prezante paspò, yo pa pase nan imigrasyon, y ale nan yon otèl dirèkteman e y al jwenn yo bò Bank Nasyonal. Lapolis, sekirite bank lan wè ke moun sa yo dwòl, yo arete yo. Yo jwenn des armes de guerre nan machin ke y ap flannen an. Yo arete yo. San plak. Yo mete yo an gadavi, machin nan te san plak. Plizyè plak anndan machin nan. Kounye a, bagay sa a, li reponn a atik du territoire de la République, pardon, chapitre 2 konstitisyon an. Nan atik 9 lan, atik 8.1, pardon, li di, le territoire de la République d'Haïti est inviolable. M pa bezwen kontinye. Envyolab, sa vle di ki sa? Lè pou yon moun rantre ann Ayiti, se pa Ayisyen ou ye. Menm si w se Ayisyen, si w sot aletranje, se pou pase yon kote yo rele imigrasyon, fò yo wè ke w te kite peyi a ou antre nan peyi a. Lòske genyen dè etranje ki antre nan peyi a e ke otorite ke konstitisyon an mete pou ki kontwole antre e sòti moun sou teritwa a, li pa wè moun sa yo, moun sa yo se vyole yo vyole teritwa a. Mesye Ali eksplike ke nan dwa entènasyonal konsènan la sekirite, jistis peyi ki pran kou an, jistis peyi ki moun yo, resòtisan yo ki bay kou a, youn ou lòt gen dwa trete ka a. Fò n konprann wi. Donk, Ayiti gen dwa pa trete ka a du point de vue judiciaire. Donk, yo bay Etazini li. Epi Etazini di li menm, li pa wè okenn chaj. Wi, san chaj. Sa vle di ke kiyès pou ki te di ke gon chaj, men sa moun yo fè ki mal la? Se ou menm. Ou pa voye l bay lajistis, epi ou di w ap tann ke Etazini jije yo pou ou. Kounye a, mwen ta renmen panelis yo e piblik lan e ou menm Jean Monard Metellus, ban m yon ti pas, yon ti pasyans pou mwen. An nou envèse wòl yo. Si se Etazini sa. An nou di nou egzakteman 7 la. Bon, nou se 7. Nou se 7 mèsi. Menm jan avèk mèsi. Nou menm, egzakteman 7. Senatè Denis, Doktè Cantave, Depite Belizaire, Senatè Cheramy, Mesye Crispin. Ou pa ladan l? Eskize senatè, pouvwa a pa nan mèsenè. Mwen menm. Nou pa nan 7 la. Pouvwa a pa nan mèsenè. Mwen menm Patrice Dumont, Jean Monard Metellus. Ok. Nou pran yon avyon prive. Nou debake. rantre Florida. Nou sot, nou pa menm Florida. N ale dirèkteman Washington. Se pa Washington. Se korespondan pou nou bay. N ale dirèkteman Washington, ayewopò Ronald Reagan. Depi la nou cho wi. Nou debake, nou desann avyon. Nou pase kote imigrasyon, nou pase akote. Genyen moun ki travay pou Donald Trump ki t ap tann nou. Yo mennen nou nan otèl, yo ba nou zam. N al devan Reserve Federal Bank. N al devan Reserve Federal Bank. Epi, nou, yo kenbe nou. Genyen yon ansyen senatè, lidè de lopozisyon. Ou fè m krispe. Ki rele. Pa kontinye, paske mwen mouri klè. Wi. Se sa, se de sa n ap pale la. Se sa nou fè m krispe, m pè sitiyasyon. Epi Jean Monard Metellus, m ap pale de Jean Charles Moïse ki di ke se lajan Reserve Federal Bank lan ke 7 Ayisyen sa yo ta pral bwote. Genyen lòt ki di. Se premye minis. Premye minis lan. Donk, an nou di vis prezidan l vin tire. Menm, le, se plis ke le vis prezidan. Le sekretè deta. Deta. Minis afè etranjè a. Misye di ke nèg sa yo se nou menm li te vin, yo te vin tiye. Lidè de lopozisyon, Nancy Pelosi, di ke se mwen menm yo te vin touye. Mesye Latortue di sa, senatè Latortue di sa. Epi, kounye a la, anbasadè Ayiti a kouri al rankontre avèk minis atòne jeneral lan, epi avèk tout jij yo, yo di ke bon, ok, kòm yo pa gen chaj, ou mèt remèt mwen yo. Epi, efektivman, Etazini fè lemonn antye konnen 7 mèsenè yo, yo voye yo tounen bay Ayiti. Men sa ke nou konnen jodi a la a, nou pa t, yo t ap mete nou nan yon prizon, yo t ap bliye kote nou ye a. Yo ta pral chèche konnen avèk ki moun nou te pale, kiyès ki papa nou, kiyès ki manman nou, kiyès ki pitit nou. Paske, poukisa yo t ap fè l lan? Parce qu'ils sont un pays, parce qu'ils sont un État, parce qu'ils sont un peuple, parce qu'ils savent qu'ils ont une responsabilité vis-à-vis de peuple qui s'appelle les Américains. Jodi a, Rudy Ali, ministre de l'Intérieur la, mesye Brunet, les autres ministres, ceux-là qui étaient ministres, y compris mesye Lapin, j'ai besoin de savoir kisa yo te di avèk minis de l'Intérieur, minis de la Justice lan, commissaire du gouvernement an, lè nou pran souflèt sa a. Alò, si se pa youn e lòt, ki youn? Le complot a été préparé au Palais National. Ah! Wi. Bon, e sa k fè w wè tout lè w ensiste sou Roudy, m di bon. Le complot a été préparé. Fò m chèche sèvo. Le complot a été, se youn e lòt, wi, m di, oubyen youn ou lòt. Youn e lòt la te m di l avan. Le complot a été préparé au Palais National et il a été exécuté par des agents du gouvernement, y compris les ministres Ali, Brunet et autres. Le complot Et au nom du principe que le gouvernement est solidairement responsable de toutes les décisions, sa vle di se l'ensemble du cabinet. Oui. Le complot a été, amwens ke w denonse l, tankou. C'est possible que le complot ait été organisé par des services secrets et totalement secrets, donk pèsonn pa konnen egzistans yo, y compris le président de la République, exécuté par moun ki nan sèvis sekrè sa yo, puisque, et à ce moment-là, président de la République lan tèlman fèb, li pa kapab pran sanksyon kont yo. Donk, ou tonbe nan yon bagay la a, oubyen ou genyen yon pakèt dyab, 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 dyab nèt, oubyen ou gen yon pakèt lach ki pè fè fas a dyab yo. Et c'est pourquoi je ne pense pas, je ne pense pas, c'est un fait, Monsieur Moïse veut gifler la nation en proposant que Rudy Ali soit ministre de la Justice. Èske se li sèl, Patrice? Non, non, non. Ou sot fè yon bèl analiz. Èske se li sèl? Non, ou sot pale, ou sot pale. Paske nou pa ka fokis sou Rudy, Rudy. Kisa ti Rudy ye pou l ta voye mèsenè pati? Ann antann nou. Non. Pi gwo travay nou gen pou nou fè, se pou nou jwenn tout moun ki te bay zam, tout moun ki t al chèche ayewopò, tout moun ki ladann nan, il n'y a pas de doute. Paske le fèt ke pouvwa a mentni konfyans yo an li, PP, sa vle di yo andose tout sa l fè. Sa vle di se yo k bay lòd pou l fèt. Ou konprann? Si l retounen. Ki bay lòd pou l fèt la? Pouvwa a, Palè Nasyonal, nou demontre li. Nou demontre li. Mentnan, mentnan, La reyalite politik fè ke. E desizyon sa yo lè y ap pran, menm si se pa gen konsèy ki reyini, konsèy dè minis, pa gen kominikasyon ant tout moun pou di men ki tèl bagay, paske se yon dosye a skandal, la repiblik te okouran, men se kòman ou panse yon minis Ti Roudy a li ka pran nèg ki voye l ale, je ne pense pas. E sa k fè m pa twò renmen lè n fokis sou li, se tankou lòt yo blan. Non, e pa ou, e pa analiz ou a k montre l. Ah ok, dakò, dakò. Men la kesyon, se ke nomeman Roudy Ali nan list pou vin minis nan pwochen kabinè ministeryèl. Men m sot pale de, ou sot soulinye l tou, la solidarite ministeryèl. Wi, wi. Se tout moun ladan l. Wi, wi. Genyen yon, san dout nou pral pale de sa la, genyen yon pwojè an kou pou yo erije la Haute Cour de Justice contre la Cour Supérieure des Comptes. Men m ta renmen di l la trè klèman. Ankò yon fwa, an nou mete bagay la an pèspektiv. Lèzetazini sot mache kole sere la pou yo mete Trump nan yon impeachment. Sou relasyon ke l te genyen avèk Putin, avèk la Russie, nan enplikasyon, nan enjerans la Russie nan eleksyon yo. M prèske anvi di nan ti kal bagay sa a, antre lè giyimè. Men jodi a, senatè Cheramy ki la, mwen menm ki la kòm senatè tou. Men fòk nou ta kapab. Nenel kòm senatè. Wi, l al jwe liye dwa, m pa ka wè, m pa wè li. E m te konn lè l t ap vin chita bò kote m. Nou te dwe kapab jwenn yon minimòm pou nou anklanche yon impeachment kont Jovenel Moïse nan sitiyasyon sa a. Fò nou konprann gravite kesyon an. Epi, double de, e la, mwen kontan nou pèmèt mwen fè miz an pèspektiv sa a. Epi, l'insulte absolue de près de 100 nèg ki gon chèf an tèt yo, yo tout ame jiskodan, k ap narge yon pèp, yo di li rele Anel Joseph, chèf bandi, kanpe du haut de yon kontenè bò fakilte de medsin, epi kiyès ki otorize l, kiyès ki pèmèt li, kiyès ki te konplis li nan bagay sa a? Donk, mwen menm, mwen vle di, je suis de la vieille école haïtienne, d'Haïtiens ki kwè ke nou se Ayisyen, chak pèp gen istwa yo, nou respekte tout moun, men nou merite respè tout moun. Lorsque quelques-uns d'entre nous, et beaucoup d'entre nous, aji tankou nou se yon kote, nou menm nou pa ka gen respè pou yo. Dakò. Donk ou wè Patrice, ou ban m rezon. Se du mauvais théâtre k ap jwe la. Se du théâtre. Ou jis fè mizansèn nan, ou ale anba, ou al nan kwizin nan, men se du mauvais théâtre. Donk fòk nou louvè zye nou, fòk nou louvè lespri nou pou n avanse. Anfèt, mwen menm, mwen, sa k ap pase la, e ce projet, cette convocation, pou mwen menm sa fè pati de teyat la, fim nan, y ap dewoule devan je nou. Genyen yon gwoup de moun ki pran peyi a, ki kaptire peyi a, e ki genyen kòm misyon pou yo fini avèk li nèt. Alò, kounye a la, kèlkeswa jan yo monte yon gouvènman, Ke se avèk ansyen, ke se avèk nouvo, ke se nouvo totalman oubyen ansyen totalman, à mon avis, le problème reste et demeure. Il y a une équipe ki gen plis de 2 ane ke l la à la tête de ce pays, li pa remèt anyen. L ap kraze peyi a, l ap fini avèk peyi a. E pwoblèm nan lajounen jodi a la, li enpòtan pou nou wè kote nou ye. Paske, pou mwen, nou pa gen peyi ankò. E jodi a la, kont se konplo pou detwi peyi a, fò gon lòt konplo demokratik ki fèt pou nou anpeche yo kraze peyi a, yo fini nèt avèk peyi sa. Nou fèt pou nou poze tèt nou kesyon, èske nou ka kontinye fè kòm avan? E sitou lèzòm politik. Nou jwe twòp avèk peyi a, nou jwe twòp avèk de kesyon ki fondamantal. Moun sa yo, kèlkeswa jan yo fòme yon gouvènman, avèk kèlkeswa kantite de moun yo pral mete la, se p ap anyen paske ils n'ont pas décidé de changer de politique. Se yon politik la ki pa bay rezilta, ki fè ke nou pa ka ogmante pwodiksyon nasyonal, ki fè ke jodi a la, gon sitiyasyon densekirite, yo pa vle fè fas kare avèk li, k ap chak jou l ap vin anpire. Moun ki te envesti lajan, si w pran pa egzanp du côté de la Côte des Arcadins, ou pa wè touris ankò ki vini. Le taux d'occupation des hôtels, sou 100 chanm, se 2 a 4 chanm sur 100, ou konprann, ki okipe. Sa vle di kisa? Sa vle di moun ki envesti lajan, y ap pèdi lajan lajounen jodi a la. E yon sèten moman done, yo pral vire do yo ale, wi, paske le peyi, li pa ofri yo espwa, li pa ofri yo, ou konprann, pèspektiv. E nou gon goud k ap desann, degrengole, on ne peut pas arrêter la dégringolade de cette goutte, paske pa gon politik pou nou pwodui lan peyi a. Pa gon politik pou nou fè lajan rantre lan peyi a. C'est la catastrophe. Il faut dire non, il faut arrêter ce pouvoir. Et plus que jamais, plus que jamais, la question de ce pouvoir. M pa nan yon pwoblèm de légitimité, non. Il y a un gouvernement qui est là, gon prezidan ki eli, men prezidan an, jodi a la, nou wè li mete yon kòd. Ou pa nan pwoblèm de legalité, men pwoblèm lejitimite a poze, wi. Bon, atansyon, atansyon, se yon pèp ki vote l. Wi. Se pa sa, doktè? Se yon pèp ki vote li, ou konprann, li legal e li legal. Li lejitim. Natirèlman, nou menm, ou konprann, se nou menm ki pou gade pou nou wè la. E misyon prezidan sa a ba tèt li, avèk, ou konprann, lè diferan gouvènman ke, ou konprann, li mete sou pye yo, misyon li se pou pran peyi a, ou konprann, mennen l nan twou san fon an. Nou menm, fò nou di non. Fò nou di non, men pou nou di non, se pou nou deside nou pou nou fè lè choz seryezman. E lè pati de lopozisyon, fò yo sispann ale la, ap rankontre Jovenel pou ap, swadizan pral, yo pral dyaloge, epi yo pral dyaloge sur quoi? Yo pral dyaloge sur la façon de former un gouvernement. Ça va donner quoi? Si yo te di yo pral dyaloge, pou yo wè kouman yo pral kondi peyi a. Qu'est-ce qu'on va faire? Quelles sont les priorités de ce pays? Ou konprann? Men se pa de sa. Se pa de sa qu'on parle, se pa de sa qu'on discute. On discute des postes. Enben, kèlkeswa moun ou voye la, lan pouvwa sa, ki pou mete an aplikasyon politik sa, ki pou kraze peyi a, ki pou detwi peyi a, l ap bay menm rezilta. Jodi a la, plus que jamais, il faut une mobilisation des hommes et des femmes de ce pays ki vle gen yon chanjman, ki vle pou peyi a, yo pa fin kraze l nèt, pou nou gade, pou nou wè sa n ap fè avèk pouvwa sa. Wi, eskize m, Paul, m ap di yon bagay, fò nou kanmenm fè yon ti bemòl, paske m konnen gen anpil nan kamarad politik nou ki t ale lan afè swadizan dyalòg, men pa pou yo te al pran pòs. Donk, gen yon devwaman k fèt, ke y ap eseye gen kowonp, yo rive kowonp sèten ladan yo, men yo te plis ale pou yo mande, pou yo fè prezidan an wè dimansyon kriz la e eseye wè kouman yo kapab chanje oryantasyon. Men ou pa ta prale ou menm? Non, mwen menm mwen pa ale. Mwen menm m pa ale, li pa antre nan. Paske envitasyon an te di. Sou le gouvernement. Non sèlman envitasyon an te di sa, e dezyèmman, eskize mwa, m ap di w, m ap ba ou tousuit, e dezyèmman, se pa dan prensip pa m non plis tou, pou ke w ap ensiste pou fè yon moun ki gen pouvwa de desizyon pou l ap fè, pou l chanje oryantasyon, alò ke li pa voye ankenn siyal ki montre ke l vle sa. Donk, Djouna, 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 gade pou wè. Gade pou wè. Bon, mwen menm, m pa repwoche moun yo al chita avèk pouvwa. Ou kapab dyaloge. Ou konprann? Paske, m ap di w, ou gen yon advèsè. Si w pa dyaloge avèk li, se yon repons ou ba li. Si w dyaloge avèk li, se yon repons tou. Men, fò w pa dyaloge avèk li sou sa li vle w dyaloge. Absoliman. Jodi a la, ou konprann, si yon gouvènman envite w pou pale, ou ka di pou de gouvèneman, kouman m kal fòme gouvènman, ça ne m'intéresse pas. Absoliman. Ça ne m'intéresse pas. Ban m fè yon ti ajou. Men fò n salye Nènèl, pèp la poko menm tande l. Ça ne m'intéresse pas. Ça ne m'intéresse pas. Men m ap ba li. Ça ne m'intéresse pas. Jodi a la gon peyi k bloke, jodi a la gon peyi k alagoni, on va discuter sur les remèdes à apporter. Tout à fait d'accord. Afè gouvènman, ou konprann, n a pale l apre. Lè n fin mete n dakò sur le que faire, lè sa n a wè quels sont les hommes et les femmes nou pral mete ki pou mete politik sa an aplikasyon. Tu as parfaitement raison. Nènèl, nou salye w. Non, m poko salye l ditou. Mèsi Jean Mona. E m pwofite okazyon m salye tout moun ki sou panèl la. M wè w fè yon bèl panèl. Ou ap gaspiye resous yo, ta kite. Ah, pa fè sa. E m t ap tande tout zanmi yo, patikilyèman senatè Dumont, e ki vrèman epate m pa rapò avèk entèvansyon ke l fè la, e ki montre m e gon degre de responsablite davantaj e ki manifeste lakay li, e ki vin ban mwen tou yon enèji anplis pou m batay. E m tande senatè Paul Denis, e ke nou gen anpil admirasyon pou li pa rapò avèk trajektwa l, jan l batay, li toujou ap batay pou yon lòt peyi e fè pwomosyon pou demokrasi. E gon bagay ke senatè Paul di e ke m ap eseye pran yon pati ladan, m kwè ke ekip ki la a, yo gon misyon pou fini a peyi a. E misyon sa a kòmanse depi sou Martelly e k ap acheve avèk Jovenel. Nou tout ki la a, se de moun avize ke n ye. Nou, lè n ap gade endikatè makwoekonomik yo, li klè e ke nèg yo pa gen peyi ankò. Yo fini avèk kesyon peyi. Gade goud la, gade to denflasyon an, gade defisi bidjetè la, gade kondisyon moun yo ap viv, gade kesyon ensekirite a. Tout sa yo moutre a klè, pa gen yon pouvwa responsab e ki vle sòti peyi a kote l ye la. Gade swadizan gouvènman ki ap pale, ki pral monte nan jou k ap vin la yo, se an vyolasyon menm konstitisyon an. Nou vini sou ka minis Aly, men tout aksyon ke gouvènman sa ap poze, se andeyò konstitisyon yo poze l. Lè pa egzanp, e m kwè gon moun ki te di l la, lè ou gen yon gouvènman, chanm dè depite a, li ranvwaye gouvènman an, li sansire l, li di ke moun sa yo pa bon, politik jeneral yo a, yo pa respekte l, yo pa reyisi politik jeneral yo a, epi se menm moun sa yo ou pran anndan gouvènman sa, ou bay pwomosyon. Ou mete kòm premye minis, ou retounen avèk yon kantite kòm minis, e pandansetan gen de gwo dosye ki konsène moun sa yo, olye pou yo ta mete yo sou kote, pou yo te ka jwenn yo, pou lajistis te ka jwenn yo, pou yo poze yo kesyon. E gon bagay Jean Monard sot di la toutalè a, kesyon mèsenè a, se tout gouvènman ki responsab. Aly se youn, se petèt minis jistis la ki te ap poze aksyon yo. Jodi a retounen avèk Aly se yon fòm de rekonpans kèlkepa. Yon pwovokasyon. Sa vle di, yon rekonpans pou Jovenel nan Palè Nasyonal, pa rapò avèk pwobableman de lòt otorite nan gouvènman amerikèn nan, gouvènman ameriken an ki konsène nan kesyon an, e ki bay Aly yon gratifikasyon. Men kounye a nou menm kòm senatè, kòm moun ki responsab, nou gen pozisyon pa nou. E poukisa tou Sena ap fè mache prese sa m tande seyans demen dimanch? Ki ijans ki genyen? Alò ke dat dekspirasyon ke petèt Lapin te genyen an pou l te respekte konstitisyon an, li ekspire. Sa vle di poukisa demen gon mache prese fòk seyans lan fèt? Pou fè kisa? M panse ke se. Bon, mwen di seyans ap fèt non, paske papye asanble a poko deyò. Gen moun k ap voye trak, k ap spekile. Paske nou kòm palmantè gon sèl jan ke n konvoke. Lè papye an tèt la sòti, li di ke nou les députés ou les sénateurs sont convoqués. Mwen wè gon asanble nasyonal. Gen moun ki bezwen fè djòb pouvwa, se sa fè m te di ban m yon ti mosyon. Gen nèg, n ap toujou jwenn sa. Tankou m te di senatè Kelly maten an. Mesye, kankou Paul di, fò dezòd la fini. Men pou l fini, fò n gen konsyans. E fò n dakò tou nou menm nou tout fè erè. Mwen m fè erè. Paske fran je m fè m soufri. Gon apwòch ou fè senatè, li akseptab. Men, pa bliye, nou gon manda popilè, menm jan a Jovenel ki kraze peyi a, nou ka kraze seyans tou wi anba. Mesye, lè n ap fè demagoji sa yo, mwen n ap toujou mete m, gen moun lidè politik k ap toujou di langaj mwen vyolan, moun ki sou blòf ak tèt yo a nan manti an. Nous sommes pas les premiers k ap kraze yon seyans à l'intérêt du pays. No. Nou toujou ap jwe jwèt nèg yo paske nou pi de byen dans le monde. Pandan n ap benyen nan labou a la, pandan dlo santi a ap antre nan bouch nou, nou pa konn si l ap ban n kolera, nou pa konn sa l ap ban nou, kounye a jis pou fè gran nèg la plezi w ap bwè l. Epi ou di m se nèg de byen w ye, se pou sa jodi a m fèk kare vyolan. Chèf de pati k ap di m twò vyolan yo, yo pa ka chita menm kote avè m yo e yo ka pral chèche manje. Mwen m pa nan chèche manje. Senatè, pèp la ba w manda. Depi se yon bagay k ap fèt ilegal, ou rann ou kont ke l kontrè a la konstitisyon, si se vi w pou kite anba a. Senatè m konn wè lè parleman ayisyen ap fonksyone, nèg ap pete kout bal sou depite, sou senatè, y ap kache anba tab pou yo pa pran bal. Depi yo tande bal la pa tire, yo remonte tribin nan ankò, fò di yo prèske manje lòt sou menm prensip la wi. Jodi a m poko janm tande nou youn k ap met tout batay sa nan lari a. Nou gen 79 moun ki mouri. Konbyen seyans nou kraze de fòs anba a? Depite mwen menm si m t ap itilize zam, m t ap fè lagè, men m pa t ap nan pawòl kraze seyans, m pa t ap mennen okenn kote. Non, m t ap fè lagè. Non, ou pa gen mwayen pou n fè lagè. Ou pa gen mwayen. Si lagè a, sa vle di kisa? Lagè a, sa vle di ke de tout fason, se pa peze w ap peze abse a, w ap mete kouto nan abse a. Wi, men pou mete kouto a, fò w gen kouto. Enben vwala. Enben, ou pa gen kouto. Mwen menm, se nan. Pèp la ba w lòt manda. Mwen menm, manda pèp la ban mwen an, li ban mwen li nan dyalektik. Wi, pale fransè sèlman. Alò nou konn li pase lòt nèg ki kraze seyans yo. M poko janm di yon mo fransè la. Men pa la, m pa pale la, la a pa tribin nan. M poko janm di yon mo fransè la. E m pale plis ayisyen. E prete mwen, m pale plis ayisyen ke m pale fransè. E si m pale fransè tou, tout moun ap konprann. Non, lè. Donk m pa gon pwoblèm de pale fransè avèk pale ayisyen. Non, non, mentnan. Nan langaj pale fransè, ou konn sa sa vle di. De tout fason, non, senatè, depite, non, non, depite, gon bagay ki enpòtan la. Afè kraze seyans oubyen kraze gen zam. E pa de zam y ap pale la. Paske m pa gen zam. Yo pa ba w zam nan paleman. Non paske m pa gen zam. Lè pèp la ba w sèl zam. Ebyen vwala zam. Se la konstitisyon. E pa de zam y ap pale tou. Donk se paske jisteman se paske se avèk zam pale a ke pèp la ban mwen se li menm m ap itilize. E m ap itilize li m kapab itilize l. Pou m kapab fè mobilizasyon, tankou jan senatè Denis sot fè a la, pou ke presizeman nou reponn a kesyon que faire la. Toutalè m espere ke. Senatè Denis pa ka kanpe kont nan anfas pou l ta di l kont kraze seyans. Li pase nan youn nan pi gwo lejislati ki pase anba a. Mwen menm. Yo kraze seyans e pa pou pòch yo. Yo pa kraze seyans pou yo rich. Yo pa kraze seyans pou fè moun swadizan di nan sosyete a montre ke yo se nèg de byen sesi sela non. Yo kraze l pou fè yon prensip respekte. Le pouvoir de la minorité. E m bezwen ke lè m pral kraze a kisa m ap wè demen ladan l. Ou konn sa w pral kraze a? M ap ba w egzanp sa w pral jwenn ladan l. Sa vle di ke gon bagay yo rele enfirme kowòm. Genyen diskite, genyen diskite nan seyans. Genyen diskite nan seyans. Pa egzanp, mwen toujou regrèt jiskaprezan seyans sou bidjè 2017, 2018 lan. Bidjè ki vin gen non bidjè kriminèl la, ke senatè Cheramy, senatè Cassy, senatè Beauplan, senatè Ricard Pierre ki te kite seyans lan, ke nou pa t rete ke, paske nou te gen menm pozisyon. Pou nou te kapab diskite sou yon kesyon de, m pral ba ou egzanp, sou yon kesyon, sou kesyon majè. Pèp la t ap gentan gen plis konpreyansyon. M pral ba w, bon, pèmèt mwen pou m pran de egzanp. Kòlèg Son mosyon m te pran. Kòm sosyete a respekte w. Pèmèt mwen pran de egzanp. Pèmèt mwen pran, non. Ou te fè plis ke kite. Well, non, ou menm. Non, men menm pran. M pran mosyon sou kòlèg la. Kòm sosyete a respekte se ou menm ki gen plis fòmasyon, ki plis bagay. Men e sa pou m fè. M pa nan pawòl fòmasyon. M pa ka pran mosyon sou yon senatè. Bon, ou te pran mosyon. Kounye a n ap fè echanj. Non, ou pa, non. Non. Se li k ap pale. Non, ou te antre nan 5 mèt 50 mwen. Non, m pa rantre nan 5 mèt 50. E ou sèlman senatè sou tab la? Oubyen paske ou pran mosyon? Ok. Men se sou li ou pran mosyon. Ou pran nan plen gre ou menm. Paske se sa k palman, pa vre? Senatè Belizaire, men sa m t ap di a. Men sa m t ap di a. Sou afè fè fas a advèsite a, te gen 2 pwen fondamantal. Sou afè kòb ke y ap pran sou pwodui tankou sigarèt, tankou alkòl, sa yo rele dwa daksiz lan. Isit, nèg yo desann li sèlman a 20 pousan, alò ke nan tout lòt peyi, li monte a 70, 80 pousan. Kisa sa vle di? Gouvènman an bay yon bidjè, li di l ap pran 20 kòb sou chak grenn sigarèt k ap vann nan lari a. Sa vle di si l sòti nan izin nan pou 20 kòb, ebyen y ap pran y ap pran, y ap ajoute 20 kòb la, sa pral di ke l ap koute yo, ann di 50 kòb. Tandi ke, mwen mande, menm jan yo fè l o Dànmak, menm jan yo fè l Trinidad, menm jan yo fè l Jamayik, etsetera, pou yo te pran 70 kòb sou li. Pou ke, presizeman, kòb sa a al dabò pou malere pa gaspiye kòb yo nan sigarèt, pou malere pa gaspiye kòb yo nan alkòl paske l ap vin twò chè pou yo, pou se moun ki gen lajan k achte l. E lè moun ki gen lajan achte l lan, n ap jwenn li pou nou fè kòb sa a n ap pran sou li an, n ap jwenn li pou nou fè lopital, pou nou fè isi, pou nou fè sa. Ret tann mwen, ret tann mwen. Dezyèm pwen an, dezyèm pwen an, dezyèm pwen an. Men se Nenel ki a la pawòl. Pa bliye kisa m t ap di. Depite Belizaire, m pral di w, m ap di w pou kisa li t ap pi bon daprè mwen. Dayè mwen te di kòlèg yo sa, si nou te rete pou nou te fè deba sou kesyon sa a, sou bidjè kriminèl la. Mwen menm 2 pwen sa yo, se yo m te genyen. Nenel Cassy te genyen pa l, Senatè Cheramy te genyen pa l, etsetera. Nou t ap kapab fè yon miltiplikasyon. Pèp la t ap gade, li enpòtan pou nou. Tande, dezyèm nan, dezyèm nan. Nèg ki gen movèz fwa yo pase alaksyon. Non, piga, wi, enben nou menm nou gen bòn fwa, enben nou t ap pase alaksyon tou. Dezyèm bagay la, dezyèm bagay la, se kesyon ke, wi, Pepe, ban m yon segond. Gon bagay mwen vle ou konprann, Pepe. Nou t ap fè deba, men tout deba li t ap fini pa yon vòt e yo t ap bon sou nou. Wi. Wi, men Sa vle di, sa vle di, sa vle di yo menm yo gen estrateji, yo kite nou fè deba, yo kite nou fè deba. Non, men estrateji a se kite nou fè deba, kite nou pale. Epi yo menm yo vote. Epi yo menm yo vote. Nou menm nou pa t vle rive la. Se sa k fè m te di, lefètke rapò a di retounen bidjè a, se fini. Nou menm nou poze yon aksyon, nou chire l. Men mesye yo te. Yo pa akonpanye w ladan l. Yo pa akonpanye, yo, ou konprann? Aben, m pral di w senatè. Bon, jou sa, jou sa, olye nou te fè deba, sou si tout nèg te rejwenn mwen pou n te enpoze seyans lan fèt nèt. Jodi a li pa t ap rive la. Se li k mennen nou la jodi a. Mwen menm senatè Nenel. Dezyèm pwen an, se. Non, senatè pa ka konsa. M ap fè yon pwen, ou bay, non, non, m p ap dakò. Kite l konkli. Non, non. Y ap ba ou tout suit. Mwen te di ke m gen 2 pwen. Dezyèm pwen an, kote mwen te envite tout moun pou ke pèp la te konnen l, se ke depite Belizaire, depi lontan, ikonpri lè w te depite, ikonpri lè senatè Paul Denis te senatè, y ap mete de ti mizè kòb nan antrepriz otonòm yo, antrepriz piblik yo, nan bidjè a. Kòmsi se ti kòb sa a ki antre nan antrepriz sa yo pou yo mete nan bidjè a. Li te 584 milyon goud. Mwen di li inakseptab. E kòm de fèt, kòb APN, kòb OAVCT, etsetera, kapab bay peyi a 20 milya de goud. Nan diskisyon sa a, sou 2018, 2019 la, yo mete 3 milya sou li. Fòk yon moun poze tèt ou kesyon, kote 3 milya sa a te ye? Se de tout kesyon sa yo, ikonpri sa k te fè kolèg yo kite seyans lan, ke mwen menm mwen estime pou nou te debat, pou ke pèp la te wè, pou ke pèp la te tande. Mèsi. Mwen menm senatè, mwen m ap kanpe nan pozisyon m. M pa nan pale fransè ou wè senatè ap pale a la. Fransè se yon lang li ye, ou gen dwa pale ni fransè ni ayisyen. Sa se yon ekspresyon. Non, ou gen dwa pale ni fransè ni ayisyen. Li konnen se yon ekspresyon. Non, ou gen dwa pale ni fransè ni ayisyen. Ekspresyon, men kòm sosyete a, se sa ke l ban nou, ke l fè nou aksepte. Non, se ou k pral pale aprè. Mwen menm m ap di w klè, senatè. Pèp la ba w manda. Lè w an minorite pou defann konstitisyon an pa nenpòt ki mwayen ke w kapab. Arnel Belizaire kraze yon seyans nan lwa kriminèl la sou atik 5 lan sèlman. Ki lwa kriminèl? Lwa teworis. Pa gen youn ki te akonpanye m. E se sa k fè m vini la a. M gon sèl nèg ki di m frè m, ke pou seyans sa a pase n ap lèd devan nasyon, n ap kraze seyans la nenpòt ki jan. Atis 5 lan di, misye rantre lakay ou, l ap bat manman w devan w. Tout moun ap rele anmwe, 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 misye pa vle lage manman w. Ou pran yon manchèt, ou blese mesye sa k ap bat manman w devan w nan, kòporèlman grav, s on ak teworis ke li ye. Otomatikman, nou vote yon lwa konsa, li kraze sa yo rele lejitim defans lan. M fè nèg kale tèt yo wè tout egzanp nan mond lan mesye pou mizè yon manman pase pou ou, ou pa ka fè yon krim konsa. Yo pa tande m, yo ale pou yo pase yon vòt. M kraze seyans lan. W ap gade 3 jou pli ta, asosyasyon dè notè, asosyasyon dè zavoka, asosyasyon dè medsen ap voye gwo nòt ap fè m konpliman. Men jiskaprezan mon frè, sosyete tèt anba nou an, lè yo bezwen nèg ki kraze seyans, E mwen yo pran wi. Men m sove la repiblik. Paske ou menm ki soufri pou manman w. On nèg ap bat manman w devan w mesye, ou pap gen kè pou kite l bat ou. Epi pou le palman. Lwa pase, lwa pase. Pase, fò m ta mouri. M pa menm jan avè nou. Le pèp ba nou dwa, le gwoup majorite kriminèl sa. Ki jan lwa sa rele? Oh, lwa sou le teworis, monchè. Atik 5 la te di, ou blese yon moun kòporèlman grav, li te mèt anndan lakay ou k ap bat manman w, se yon ak teworis ke li ye. M fè tout sa yo, m montre yo li, yo pa t dakò. M kraze lwa a, m di w tout asosyasyon ban mwen. Se menm jan jodi an. Mwen menm, m wè nou dyabolize Sinal. Paske fo blofè yo ap pa, m pa di w blofè non senatè lè m di sa. E sa m te di w. Ou sonje depi nan deba a, mwen di w m pral vin la gen senatè pral fè mal. Senatè, Jovenel Moïse n'est pas méchant. Je te jure, les vrais criminels ce sont vous messieurs les parlementaires. Mwen pa konnen si Jovenel Moïse mechan avèk se pa mechan, men m twouve ke l ap dirije peyi a mal. Ah, non. M twouve ke l pa dirije peyi a mal. M pa pale de mechanste mwen menm. Bon, mwen, wè w ap pale l dirije l mal. Bon, les vrais criminels, les complices, les corrompus, les méchants, c'est vous les parlementaires. La constitution fait de vous le plein pouvoir. Se sa m ap di w la. Lè senatè Cheramy, m pa di w pa sajès w al goumen. Depi w kanpe, mesye. Nou gon yon palman a chèt figi. Yo pran Dumont pou big shot. Yo konnen w pap nan vyolans. Mesye, bon misye li menm, se rat menm jan avè m. Bon l riske vi l. Wi. Don Kato. Wi. Don Kato se rat menm jan avè m. Li riske vi l. Li di bidjè kriminèl sa pa ka pase. Li pran l, li chire l. Dumont pa gen kouraj la paske sosyete an. Non, pa di Dumont pa gen kouraj la. Non, egzanp la. Non, ou pa konn sa kouraj vle di. Non, se pa, se pa. Non, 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 non. Ann ale nan stil sa l te di avan. Non, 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 non. M gen enpresyon se sa l di. Non, se sa m di w. Non, kouraj. Konprann non, se pa kouraj la. Bon, m gen kouraj jiskaske m pa gen, m pa Non, se pa kouraj. M tèlman gen, m vann. Wè, tout ap pral di ou gen menm kouraj. Non, non, non. Se pa nan asosyasyon yo ye, non. M pa pale de asosyasyon. Non, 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 non. Ok, enben ok. Bon, kouraj se yon bèl bagay e m genyen pou vann. Ok. E Zanmi a revann. Ok. E m panse ke si w bezwen m ap ba ou. Ok, senatè, e pa de òganizasyon m ap pale. Non, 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 non. Non, e pa de òganizasyon m ap pale. M ap pale de ak ke n poze a. Wi. Misye rat pase, li fè ak la. Bon, m dakò. Kòm sosyete a, se nou l toujou bay, men moun de byen yo, bagay k ap, yo k aksepte tout bagay yo, se nòmal. Si Dumont te sèlman kanpe. Li di mesye m dakò ak Kato. Sa pa ka kontinye konsa. Je te jure seyans lan t ap leve. Non, m pa m pa t gen pou m te di m dakò avèk Kato. Paske m pa t dakò avèk li. Ah ben egzakteman. Non, li te gen chwa li. Li te gen, li te gen chwa li ke m respekte. Mwen, mwen te gen chwa pa m. Men menm tou m sot di w la. Jovenel pa kriminèl. Men menm tou m sot di l la. Jovenel pa mechan. Wè se nou k kriminèl la. Non, mwen menm Paske nou pa gen kouraj pou n asime responsabilite nou. Non. Men te m di w kisa kouraj la. Kouraj, mezanmi, kouraj, tande m di w kisa kouraj la. Non, li pa yon dyalòg. Anel Belizaire, tande m di w kisa kouraj la. Kouraj, se yon bagay ke w genyen nan ou pou pran desizyon. Se pa, e pa pa Charles je di, Pou pran desizyon. Fò senatè a klè. Pou pran, pou pran, pou pran, non, se yon nwa m ye, m pa klè. Pou pran desizyon ke etik ou. Ke sa w konnen mande w pou pran. Dakò. Se sa m fè tout vi m. E m pa fè lach pou m kraze epi pou m pran pòz ke m te kont vre. Paske gen de lè, gen de lè lè w kraze, s on, s on, s on, s on fuit li ye. Ou konprann? Ou di a bon m kite sa! Epi w ale. S on fuit li ye. M pa kouri. Ah e Kato ou pale de. Avan w pa pale. Non mwen m kraze m kanpe dèyè kraze. Non avan w pa pale. Non a Kato w pale kounya. E answit. Paske nou pa te akonpanye Kato. Mwen m te jwenn moun akonpanye m. Sinal te akonpanye m. Non. E m te gen 5 depite ki te akonpanye m. Nou menm nou pa te akonpanye Kato li te kouri. Fò nou vin nan aktyalite jodi a. Nou pa te akonpanye Kato. Li wè l pou kò l. Anel Belizaire, ou konn kisa. E ke se Nenel ki a la pawòl. Ou konn ki kouraj peyi a bezwen? Peyi a bezwen, peyi a bezwen kouraj. Pou reponn a kesyon. Lè w di se sifi, ou kanpe pou di se sifi. Pou reponn a kesyon ki te poze depi plizyè ane deja e ke senatè Denis sot bay la, que faire? Ou konn kisa que faire la ye? Nou sot fè tout dyagnostik yo jodi a. Ann di ke n ap di jodi a la. M pa pote nan sosyete w ap mennen m nan non. Li pa mennen peyi a okenn kote non. Peyi an, peyi an se mòd sosyete w ladann nan. Ipokrizi, vagabondaj sa k mete peyi a nan sa l ye a la. Alain Belizaire, men kesyon pou reponn nan. Jodi a. M pa pote nan sa. Men kesyon pou reponn nan. Se pa mwen k pou reponn. Men kesyon Se pa mwen k gen pou reponn. Pepe konkli. Pepe konkli. Ou pa ka di mwen. Konkli mesye, mesye. Kesyon pou nou reponn nan. Wi, mèsi. Sa vle di, kisa n ap fè sou kesyon sekirite? Kisa n ap fè sou kesyon politik fiskal. Mais il nous faut des hommes. Enben non, men mwen di w, men sa, men kesyon ki a l'ordre du jour la. Fò n chache moun yo dabò. Donk, Mesye pa fè dyalòg la, fò n tounen jwenn Nenel pou nou avanse. La question que faire jodi an pou peyi an genyen manje ladan l, pou peyi a vin gen yon lòt figi, pou peyi a peyi. Men sa, men sa pou nou fè, men egzèsis pou nou fè a. Se pa yon kesyon de kraze seyans. Li pa ka fè pa mirak. Mesye, li pa bon. Dyalòg la pa bon. Dyalòg la pa bon. E Nenel, ban m bay Nenel, ban m bay Nenel konkli. Bay Nenel konkli. Nenel konkli. Ipokrizi a. M ap pwofite de. Qu'est-ce que ça veut dire hypocrisie? Entèvansyon senatè Dumont an pou nou pote yon enfòmasyon anplis. Nou pa pèdi lè seyans bidjè a. Okontrè, jodi a done yo, lèzendikatè makwoekonomik montre ke n genyen. E se sa, e se bidjè sa jiskaprezan ki an aplikasyon. Poko janm gon lòt bidjè. Aprè plis ke 2 zan, ekip sa fè o pouvwa, l pa ka menm rive mete yon bidjè an plas. E n te trete bidjè a de yon bidjè kriminèl, efektivman, efè bidjè a sou peyi a, se de krim ke yo ye. Jodi a, dola se 90 goud pou yon dola. Nou gade pouvwa dacha moun yo, yo chite totalman. Pandansetan, lavi a vin pi chè. E se bidjè sa ki bay li. Bidjè sa, li ba w yon defisi bidjetè anviwon 40 milya de goud. Se pa 40 milya de goud ki envesti pou kreye anplwa non. Men se 40 milya de goud ki fèt, ki ale nan gagòt, nan dezòd. E se bidjè sa menm ki ap ba w tout sa w wè y ap ba ou la kòm dega. Sa vle di, nou menm lè n te di bidjè sa pa bon, se te itil nou t ap itil peyi a. M panse, depite Belizaire, remak ou a, li gen enpòtans li. Men nou menm nou kontwole timing yo, moman yo. Jodi a, si ou kraze yon seyans, popilasyon ap dèyè w. Paske yo rive nan yon sitiyasyon ke yo pa ka kenbe ankò. Enstitisyon yo pa jwe wòl yo. Jodi a, palman an pa janm fè anyen k ale nan enterè popilasyon an. Lè w pale de bidjè, yo vote yon bidjè kont pèp la. Lè w pale de Petro Caribe, yo pa t vle voye dosye a o nivo lajistis pou gen, m te ka di w, pouswit yo fèt nòmalman. Chak fwa gon aksyon k ap poze ki prale nan enterè pèp la, ou toujou jwenn palman anfas li. Sa vle di, jodi a, pèp la ap poze, ap kesyone palman an, pa lenstitisyon non, men moun ki anndan l yo. E se sa k fè toutalè a m sot di w m retwouve m totalman nan premyè entèvansyon senatè Dumont an. Lè l fè eta de sitiyasyon, se yon sitiyasyon kritik e ki mande ki plas moun sa yo la, ki plas Jovenel la. Li pa kritik non, l katastwofik. Sa vle di, kite kritik dèyè. Jodi a, lè w jwenn yon kòlèg tankou Dumont ki toujou ap gade le juste milieu, li rive montre jan sitiyasyon an ye, sa vle di Se yon echantiyon valab pou mwen, ki montre m kòman tout lòt moun yo ap soufri, de moun ki pa t janm pale yo, de moun ki pa janm eksprime yo. E se sa k fè jodi a, m kwè responsabilite a, li sou do nou tout. Kesyon gouvènman k ap moute la a, y ap mache triye kèk grenn moun anndan de pati politik pou moute gouvènman, sa p ap pote anyen kòm solisyon. Se vre, gen de moun ki repwoche 8 pati politik yo ki t al chita avèk pouvwa pou pale. Men m kwè jiskadat, akote de tout lòt deriv ke n ka kritike, ke n ka pote kòm repwòch, men yo sòti yon nòt m te tande Jean Monard ap li maten an. Enben, pouvwa sa ki ta gen obligasyon pou l ta fè eleksyon, kwake mwen m gen anpil dout ke l ka rive nan peryòd eleksyon, pa rapò a sitiyasyon sosyal ki gen la a. Pouvwa sa ki ta di l ta pral fè eleksyon, a kiyès li pral fè yo? A ki pati politik? M panse pouvwa sa te pi enpòtan, te pi entèlijan pou l te konnen ke pati politik sa yo l te ka amadwe yo, li pran yo epi l antre nan eleksyon anfas nou. Paske nou menm nou di nou pa nan eleksyon avèk ekip ki la a. Paske ekip eleksyon pa rezoud pwoblèm nan. Fason ke n ap n ap fè eleksyon e pa rapò avèk ansanm de pwoblèm ki genyen, ki atè a, sa yo p ap ka rezoud. Mwen nan 8 pati politik yo wi Nenel. Ou janm konnen m ap nan sa k pa sa? Non men tande, a pa m di w, m di w ke kèlkepa pouvwa sa pa entèlijan. Paske l te ka pran 8 pati politik sa yo pou l al fè yon eleksyon pike kole. Non, e pa t sa n te di. Ban m ba w yon ti rektifikasyon. Jean Monard, pou peyi a ka konnen. M pa dakò avèk Doktè Dunaï Cantave paske mwen genyen dè mwa, dè mwa, dè mwa m ap diskite avèk yo, mesye. Nou ki gen ora. E sa fè m ap di w la, mwen m p ap pran pòz sesi sela, m jwenn benediksyon yon sosyete pouri konsa, menm jan yon seri de nèg ap fè. M pa gon pwoblèm avè w, senatè Dumont. Ok, non, paske. Ah non, nou pa p rekòmanse, non, mesye, non, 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 egzat, mèsi, non, m vle klè sou sa. Mwen vle lè m kote pou pa gen ipokrizi, pou pa gen vagabondaj. Moun ki gen ora yo, ki sakrifye yo deja, m gen 2 egzanp la. Men 1, men 2 ke m gen abitid de travay avè yo, m toujou di respè ke m ba nou yo, mesye, pa paske m pè nou. Men pou sakrifis nou fè deja avan m, nan chak fwa m ap antre nan yon bagay avè nou, pou m pa ba nou respè, m ka toujou kenbe l, nou vo nan sosyete a, fò n mete l oklè. Mwen pa al nan rankont ak Jovenel Moïse, men m nan yon ekip, m fè yon chwa mwen menm. Men, difèt ke ekip la di, mezanmi, si n ta al nan rankont a blan, li mande nou pou rankontre, fòk n ale. M pa renmen fòmil ke Edmond te chita, yo just dezinye ki moun ki pou ale a, paske fò ekip la te reyini dabò pou konnen kiyès moun ke y ap dezinye pou ale. Men Gardy te la, mwen di klèman, m pa bezwen vin Pòtoprens, M rele Jude, nou pale, l ale. M klè sou pozisyon m. Nou ala yon fèy de wout. Nou montre gravite sitiyasyon an. Nou poko ka rive nan gouvènman, nou poko ka rive pale de eleksyon. Fòk akò de prensip la respekte pou nou mete tout pwoblèm yo sou tab la, pou nou mete n dakò, nou pral diskite l pwen pa pwen. Lè nou fin mete n dakò sou akò de prensip lan kounye a la, nou pral nan yon akò politik lè tout aktè yo fin mete yo dakò sou akò de prensip lan. E lè n rive nan akò politik lan, pati politik yo kounye a la ki de lopozisyon, yo pral met tèt yo ansanm pou yo bay premye minis lan, epi pou y al gade ak ki moun nou pral rezoud pwoblèm yo pou n al nan dyalòg. Aprè dyalòg, n al nan eleksyon. Se li klè, fò m vle nou klè sou sa. Ban m fini, ban m fini pou lòt moun yo ka pale. Mwen menm m ap di nou, Jean Monard, jan sitiyasyon peyi a ye la, e pou n sòti ladan gen anpil sakrifis ki pou fèt. Pa sakrifis ki pou fèt pou al antre nan gouvènman pou nèg al fè dezòd, fè gagòt, men sakrifis ki pou fèt pou n di ke fòk gon veritab dyalòg. E sa k t al fèt avèk 8 pati, e pa dyalòg, se negosyasyon yo te ye. Non. Paske dyalòg la, nou poko rive ladan. Non, dyalòg la, tande, tande, gen de etap. Nou pa t al negosye. Tande, tande. Gen negosyasyon, gen dyalòg. Dyalòg n ap pale a, nou t ale pou dyalòg. Se konferans nasyonal la k ap bay dyalòg la. E sou sa nou t al kanpe. Nou te nan pou dyalòg. Gade fèy de wout la, w a wè. M ap di nou. E pa bon yo bon. M ap di nou. Men gen moun ki bon nan Aktyèlman, tankou m t ap tande kòlèg Dumont, m ap di kesyon mèsenè a pa fini. Li ka fini pou nou an Ayiti. Men pandan nou te Washington, n ap pale a de congressman. Nou santi ke yo trè trè enterese avèk kesyon mèsenè ki pase an Ayiti a. Yo trè trè enterese avèk kesyon koripsyon an. Yo trè trè enterese avèk kesyon gang ame yo. E se sa k fè jodi a, depa Jovenel du Palais National, pa gen dout sou li. Paske Jovenel pran nan angrenaj. Nan ki angrenaj li pran? Kraze gang yo, se yon pwoblèm pou li. Paske si li rive kraze gang yo, l ap ba n lari a. Paske gang yo, se pou kisa yo te fè yo? Se pou n pa t ka al nan lari a, pou pèp la pa ka sòti. Pou tiye moun yo, pou moun yo pa ka al nan manifestasyon. Anben, gang yo se gang yo ye. Si l kraze yo, l ap gen pwoblèm avè yo. Epi nou menm, n ap gen libète pou n jwenn beton an, pou pèp la sòti, manifestasyon chak jou, jiskaske nou rive a depa l. Si l pa kraze gang yo tou, sitiyasyon sa pa gen moun k ap asepte l nan men l. E lè sa a, l ap oblije tire lareverans. E sitiyasyon mizè ki gen nan peyi a, sitiyasyon sosyal la, li pa ka pote solisyon avè l. Sa vle di kèlkepa, se lè fòs anndan peyi a pou mete yo chita, pou chita ansanm e pou di men ki direksyon ke n ap pran avèk peyi a, sa vle di mobilizasyon an fòk nou kenbe l. Sa vle di fòk nou angaje n pou n avanse ansanm. M ka konprann gen kèk divèjans, gen de moun ki pa wè solisyon yo menm jan, men gon konsta jeneral ki fèt, se ke sitiyasyon an pa bon. Lavi chè, grangou, chomaj, ensekirite, tout sa w konnen gen la yo, sèl jan pou n sòti ladan, se wout yon dyalòg nasyonal oubyen konferans nasyonal la pou n sòti ladan. Don. Mèsi bokou Jean Monard e ankò yn fwa tout ekip la ki prezan la jodi an. E jodi an m pral adrese mwen mwen menm avèk e asosyasyon de baz yo. M ap adrese m a tout estrikti k ap goumen anndan peyi an, tout fwaye rezistans yo. M ap adrese mwen a etidyan yo ki yo menm nan diferan regwoupman ap eseye aranje yo pou pèmèt ke vrè mesaj la rive jwenn moun nan seksyon kominal yo e moun ki nan katye defavorize yo. Jodi a se avèk nou m ap adrese m. Se sa k fè lè m te vini la, m te di Jean Mona, mwen vin, nou vini, m vini, m byen kontan pou nou gade kisa bagay la ye. Byen ke tout moun konnen kisa bagay la ye, men li enpòtan pou nou pale avèk pèp nou an, pou nou di l, men kisa bagay la ye. Jodi an, pa gen wout pa bwa, Ayiti pran an otaj pa yon gwoup mafya. Mafya pran peyi an. Yo itilize yon slogan, mwen menm mwen se atis, m nan entertainment, m konn kisa sa vle di lè w jwenn yon slogan ki ka mache. Aprè pouvwa ki sot fè 5 premye ane l lan, mesye yo te an difikilte, yo pat wè, yo potko wè kòman yo ka kenbe pouvwa. Yo ale yo pran yon ti nèg andeyò menm jan avè m. Yo itilize yon slogan bannann. Yo konnen pèp ayisyen atache avèk kesyon agrikilti, kesyon plante bannann sitou. E pèp la pran nan yon lojik bannann. Jodi a, mesye yo kanpe, mafya yo kanpe, yo pa vle pèdi pouvwa a. Pèp la menm, bò kote pa l, grangou ap touye l. Fòk nou pa bliye, gen tantativ ki fèt deja pou yo te mete inivèsite a fas a katye popilè yo. Se kòmsi m te ka di w jèn ki sòti nan katye popilè yo avèk jèn ki nan inivèsite yo, se de moun diferan ditou. Se pa t sa l te ye. Se pa sa l ap janm ye, paske anpil moun ki nan inivèsite, jèn ki nan inivèsite leta, sòti nan klas peyizan an, sòti nan katye popilè yo. Men, avèk vijilans militan ki anndan inivèsite an, jodi an, yo rive konprann se yon divizyon yo t ap mete nan mitan yo pou pèmèt ke pawòl la pa, sa k ap diskite anndan inivèsite a pa desann nan katye popilè yo pou l pa konstwi yon fòs pou vin rejwenn yo. Jodi an ou ka wè, mafya a anfas katye popilè yo. Lè m di w anfas katye popilè yo, sa vle di moun yo pa jwenn anyen, sante, jistis, akonpayman sosyal, anyen pa rive jwenn yo, djòb, anyen pa rive jwenn yo. Lè w gade o nivo inivèsitè tou, jiskaprezan ou santi yo pa menm konnen egzistans moun sa yo paske yo pa menm gen yon bidjè pou ki pèmèt yo fonksyone kòm tankou yon inivèsite. E se chak jou y ap poze pwoblèm sa a. Men se pa yon aza, men li rantre nan kad yon plan pou kenbe klas defavorize a kote l ye, kote l ye an. Mafya pran peyi an atravè enstitisyon yo. Se sa k fè nou pral wè gen de minis, se menm mafya a ki te mete l, li di li menm l ap kenbe moun pa l la paske l travay byen, li ba l sèvis byen. Se pa san rezon w ap wè de nou jodi a n ap pale de, n ap gade fòmasyon gouvènman, se byen domaj nou oblije rantre ladan, men pwoblèm nou pi grav. Lè nou gade ekip phtk a, se yon ekip amatè yo ye. 6, 7 jiyè, popilasyon an voye yon mesaj pou l di li fatige. Li fatige avèk mizè. Li fatige avèk grangou. Li fatige avèk blòf. Li fatige avèk leta franchiz sa. Li fatige avèk leta monopòl sa. Li fatige avèk gwo nèg se leta sa. Ebyen, mesye pouvwa yo pa gen dimansyon. E se sa ki pi gwo pwoblèm peyi an. Nou gen de chèf, se vre, men dimansyon kòm moun, yo pa gen dimansyon moun pou yo tande sa yo pa ka wè. Yo pa gen kapasite pou yo analize sa k ap vini. Ebyen jodi an, sa ki pase? Mesye yo tèlman amatè, aprè 6, 7 jiyè, yo gentan pral pase, yo gentan sou 3 premye minis. 3 premye minis, dola a sòti Non nivo, men jodi an li a. 3 premye minis, men minis yo pa chanje. Wi, m pral di, m pral, wi, 3 premye minis, mafya a kenbe. Sa k fè minis yo pa chanje, se paske mafya a estime minis li te mete a ba l bon sèvis, li tou pase lòd pou yo pa manyen l. Paske si yo manyen l, ou konnen l gen 30 ou 40 ou 50 depite, depi yo manyen l, l ap rale 50 depite l la, li jete tout gouvènman an. Se sa, se nan sa nou ye jodi a. Ebyen, kisa ki vin pase? Non sèlman. Donk se de pwisan òm nan sektè prive dè zafè. Egzakteman. Se yo m rele mafya a menm. Se yo k ap dirije peyi a la jodi a. Men yo sèvi avèk de moun ki pa gen karaktè, ki sòti nan klas defavorize an, jodi an ki ta dwe mete tèt yo ansanm pou yo fè yon konplo. Pa yon konplo kont komèsan, pa yon konplo kont moun ki envesti, men yon konplo kont mafya ki antre anndan peyi an e ki sòti pou mete nou deyò. Mete nou deyò se pa paske n ap viv ladan. Lè m leve m pa ka voye pitit mwen lekòl, ou mete l deyò. Lè m leve m pa ka bay pitit mwen manje, ou mete m deyò paske m gen dwa pou m bay pitit mwen manje anndan peyi an. Ebyen jodi an kisa ki vin pase? Menm mafya sa ankò. Se yo menm k ap mennen lapen la, y ap mennen lapen la, ou ka wè, pandan y ap vyole konstitisyon an, ki di w on premye minis pa on premye minis enterimè men konbyen jou pou l fè, ou ka wè malgre jou a pase, yo kontinye ap mennen nou nan menm bagay la. Men yo konvoke nou la, pou yo envite nou la pou n ale nan seyans lan. E m ap pwofite di pèp ayisyen an, seyans sa te mèt ap fèt anba dlo, yo konnen gen de moun, gen de moun di yo pa gen dwa rantre, m ap la. M ap la e m ap la pou m asire m. Se pa ke m pa gen pwoblèm avèk lòt minis yo, m gen pwoblèm avèk minis finans lan. Paske si m gon minis finans ki vini devan m, ki vini, byen antandi m pa janm vote yo, men ki vini nan espas kote pèp la voye m nan, ou vini 3 fwa, 2 ou 3 fwa, si m pa twonpe m, 2 fwa. Sa pral fè 2 fwa. Sa pral fè 2 fwa. Jodi an gade kisa w ban mwen kòm dola. Ou pa ka eksplike m kote Jovenel jwenn kòb l ap fè karavàn pliske nou pa gen nouvo bidjè. Ou pa ka Leta vin tounen yon bagay kounye a se pran kòb mete nan sak, pa egzanp nan dwàn nan gon pakèt lajan k ap pase, pa egzanp lè w pase tout ti kòb kach ou bay yo, kòb sa yo se mete nan sak pote pote ale. Yo pa antre nan trezò piblik lan vre. Sa se travay ke nou menm o nivo, mwen menm kòm palmantè m ap mennen envestigasyon m e nan jou k ap vini yo m ap gen pou m prezante piblik, gran piblik e pèp ayisyen an, men ki dezòd ke mesye yo ap fè. Mwen m panse jodi an, yonn nan bagay ki enpòtan, se rive, se rive chita kòm moun ki gen nanm. Paske mwen m toujou di l, moun ki pa gen nanm pa ka fè politik, pa ka chanje peyi. Moun ki pa gen nanm pa ka fè anyen pou moun. Paske fòk ou moun dabò. Jodi a fòk m fon apèl a tout moun ki gen nanm anndan sosyete a. M konnen jodi a gen de moun k ap soufri anpil, yo pa kapab ankò. M pale avèk de moun ki di w Kato, nou pa ka kenbe nou, nou oblije kouri kite peyi an. E se rèv mafya sa menm, depi se moun ki gen kapasite, fò w kite peyi an, ou ka wè lè w rive lotrejou Ozetazini, nan ti toune ke w sot fè, ki kantite moun ki gen kapasite, moun ki te itil peyi an, ou rive ale, ou rive lòt bò, ou wè moun sa yo son mòp yo oblije ap pase pou yo viv, pandansetan yo te ka itil peyi yo. Mafya a, se moun sa yo l vin kouri dèyè l. Jodi a, mwen menm mwen panse, pou gouvènman sa a ke yo monte la a, se pa Jovenel sèlman ki monte l, men se ansanm avèk mafya ki nan sektè prive a, yo mete tèt yo ansanm, mafya twazyèm vwa a, yo mete tèt yo ansanm, paske mwen menm m klè, gon twazyèm vwa ki se vwa mafya a, fòk nou pale klè avè yo pou nou di yo nou konprann jwèt yo. Nou konprann tout estrateji y ap mete sou teren an pou yo kapab gonfle fòs yo, pou yo enfliyanse pouvwa santral la. Yo vini sou fò, sou fòm ke yo ka kandida, men se pa vre. Yo pa bezwen kandida, paske yo gen kontwòl sistèm nan. Mwen m panse jodi a, fòk nou di pèp la bagay la jan l ye, pa gen peyi k ap dirije. Pa gen anyen k ap mache pou pèp ayisyen an. Afè gouvènman sa k ap monte la, mwen menm, mwen pale avèk Ali, se paske misye trayi peyi m. E on vagabon ki trayi peyi m, eskize m pou mo a mesye, m ap, m p ap leve l, men pèmèt mwen di l, on moun ki trayi peyi m, jodi a m pa ka chita pou m vin gade an prezans mwen pou moun pral leve men pou yo aksepte w kòm minis. Se tout ekip la, se pa Ali sèlman. Non, mwen oblije, mwen, Se tout ekip la. Jamo, m dakò. Pa lage bagay la sou Ali sèlman. Jamo, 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 mwen pral di w, Tout ekip la, il Jamo, peut mwen pas le pral di faire w, seul. Jamo, mwen Vous le dakò. savez, il peut pas le faire seul. Mwen dakò, men poko non, poko m pa vle pèdi fil ide m. Mwen dakò sa w di a, men m pral di w poukisa se non misye m site, Jamo. Nou te gen, yo te envite misye nan palman apre bagay sa. A, komisyon jistis pa t satisfè, nou te, paske nou menm nou t ap tann, nou mande konvoke. Nan seyans konvokasyon an, yo mande yon ui klo. Nan ui klo sa, nan ui klo sa, mesye a fè yon pakèt bagay nan ui klo sa. Pa egzanp, m ap di l, fò pèp la konnen, pou yo pa di se yon bagay pèsonèl ke m ap regle avèk Ali, m pa konnen Ali, m wè wè l minis, sof ke aksyon l yo deranje m, e m kwè yo deranje chak grenn Ayisyen k ap swiv sa k ap pase anndan espas politik la, e se sa k fè fòk nou goumen pou etik rantre anndan espas politik la, paske jodi a, pa gen moralite nan politik anndan peyi an. Moun nan di nenpòt ki bagay. Pa egzanp, m ap tande de depite k ap pale, yo di w fwa sa, se donan donan, se ganyan ganyan. Ganyan ganyan an, ganyan ganyan se li menm avèk pouvwa santral la, zafè pèp ayisyen an. Pou y al prepare eleksyon. Pou y al prepare eleksyon. E jodi a, m te toujou di yo sa. M te toujou di yo, n ap goumen. M pa pral twò lwen pou m reponn a sa Jean Mo sot di an, a entèvansyon Jean Mo a pou m montre l ki bò m ye, poukisa mwen, poukisa, m pa t vle pèdi fil, kenbe pa w la pou m pa pèdi pa m nan. Nan seyans sa, wi, nan seyans sa, fon ti soufri pou frè w. Nan seyans sa, Jean Mo, Men ki sa k te deranje m. Dos, ou gen komisè gouvènman an ki gen tan fè konferans. M pa konn si nou raple nou. Li fè konferans, li di m ba nou garanti pèp ayisyen, m pral tande moun sa yo. Ou gen dcpj ki gen tan sou dosye a. Ou konnen lè nou mande misye, lè nou mande CSPN nan, èske yo ka ba nou pwose vèbal entèwogatwa dcpj a? Yo di yo, yo di yo pa ka ba nou l kòm senatè paske sa se sekrè deta. Men pa t gen anyen ladan l. Sa se yonn, sa se yonn Jean-Mo. Li te vid wi. Wi. Dezyèm bagay ankò. Blan yo te refize pale. Wi. Dezyèm bagay ankò Jean-Mo m pral di w. Men omwen m ta wè l vid. Non, e sa Misye pa ka di m sa. Non, jisteman e paske yo m ka wole. Pa t gen anyen ladan l. Men lòt bagay ankò Jean-Mo, m pral di w ki pi rèd. Men blan yo te di e patwon. Misye. Chèf yo, yo pral pale a chèf yo. Misye, li resevwa yon lèt de yon anbasad, m pa ka pè di l anbasad amerikèn, paske m wè yo, yo gon mòd, lè nou fin pale de anbasad yo, yo fè bri kouri, e Viza. Viza. Bon mwen menm, bon mwen menm m deside m pa met viza sou paspò m. M fon chwa pou lè m ap pale pou moun pa gen tandans a rele m. M fon chwa, m di bon lè m bezwen vwayaje m ap mete l paske m fè tout vi m ap vwayaje. Se sa k fè lè m vin senatè, m pa ka nan monte desann si se pa yon bagay serye m pral regle. Enben, misye resevwa lèt la Jean Mo, li pa teni kont de demach lajistis t ap fè deja. Li jis bay yon òd de wout san chaj. Li voye, li jwenn, li jwenn, oh, li remèt nou l. Gen anpil enfo. Li remèt nou l. Voye lèt la ba li. Wi. E gon memo. Yo remèt nou l. Tann prezidan, tann prezidan pale a pati. Nan ui klo a. Ban m fin di w. Nan ui klo a, misye remèt lèt la. Lèt la, yo voye ba li a men li pa remèt nou ti memo ke yo voye. Non, li pa gen memo, lèt la. Kounye a gon lòt bagay ankò. Misye pou kont pa l, se li ki bay lòd, se li ki bay òd de wout. Mwen menm, m plis panse ke se isi menm ki prèske solisite ke Etazini rantre nan koze a. Sa terib nèt. Non, se sa l ye. Men sa k tris la, m te vle Se sa l ye. Kontrèman a sa n panse, tankou Etazini vin fè presyon pou l pran l, m plis panse se nèg yo ki chèche yon jan, e se Palè Nasyonal. Ki mande l paske se pa ou di ke se li yo itilize, men se Palè Nasyonal. M pa t ap twò long, m pa t ap twò, m pa t ap twò long, men m ap kite Nènèl avanse. M ap tann, m ap tann. Wi. Wi, non, misye pral pale kounye a. Kote m ap pale avè w la, m gen 2 ajan sekirite m ki pral gen 5 mwa nan prizon. Yo pa kenbe yo nan anyen. Yo kenbe yo pou dè rezon politik. Men gen 7, gen 7 mèsenè avèk zam de gè ki antre anndan peyi a e yo libere yo sou fòm yo libere yo a. E lòt bagay twazyèm vwa pa bliye. Lòt bagay twazyèm vwa t ap pale a, ou konnen Vwa mafya yo, nou chanje l. Vwa 3 pou san. Tande, ou wè twazyèm vwa a? Wi, vwa 3 pou san. Se an 3 l fonksyone. Twazyèm vwa, 3 pou san. Twazyèm vwa. Wi, se konsa yo fonksyone. Vwa mafya. Fò nou pa fè amalgam non, fò nou pran sijè nou. Non, non, non. Pa bliye. Ou konnen Jamo. N a pral pran yo grenn pa grenn. N a pran grenn, ok, Jamo. Sovè gen twazyèm vwa. Non, pa bliye. Sovè veye Etienne te. E Kato, Kato, pa bliye peyi a. Non, vwa Sovè a, e pa li menm m ap pale. Pa bliye peyi a konnen 3 kategori de moun. Endyen yo, esklav yo, avèk kolon yo. Twazyèm vwa a se kolon yo. M vle n note sa. E sa m di w. Bon, kounye a, pou m konkli, Jean-Mo. Wi, paske fò n bay. Wi, pou m Premye fwa m wè Patrick pa twò cho pou l pran lapawòl, men mwen k pral foure pawòl la nan gagann li kanmenm. Wi, pou m konkli, Jean-Mo. Mwen fè, mwen fè, mwen. Pouvwa ka la. Wi. Nou tande opozisyon an, epi nou pral reponn, epi nou, yo pral, yo pral gade tèt yo devan miwa pou yo wè konsyans yo. Frè m, se pa sèlman opozisyon, ou tande Ayisyen k ap pale tou. Ou tande moun ki gen nanm, ou tande moun ki gen konviksyon. Sa vle di m te gen dwa pa nan opozisyon, men m te konprann anje yo. E ou pa ka di m, kòm menm si w nan pouvwa, ou pa santi mafya anvayi, anvayi peyi w. Ou pa ka di w pa santi otou de ou, bò lakay ou, grangou ap touye moun. Ou pa ka di w pa wè dola a k ap monte menm si w anndan pouvwa. Se pou m di w, lè yo fin voye mèsenè yo, lè yo fin voye mèsenè yo ale, bagay ki manje m ankò k fè m mal, ou voye mèsenè yo ale, epi w kenbe chofè a nan prizon. Se sosyete a ki kòmanse soulve, epi mesye yo fon simagri, yo libere l, yo libere chofè a. Paske yo mande poukisa nou voye mèsenè yo ale, epi nou kenbe chofè a li menm ki t ap fè ti djòb li. Epi kounya, vwa moun kòmanse monte, yo libere chofè a. M ap kite nou kon avanse, men m te vle kòmanse entèvansyon m nan nan sans sa. Bon, nou koute avèk anpil atansyon souteni de chak panelis sou sitiyasyon an.